Bonsoir, bonjour. Et donc, je vais montrer comment vous devez mettre votre portable en mode de développeur et pour décoder sur Samsung Z3X, Samsung 12 Pro. Donk, ok, e pa bliye abòne avèk chanèl lan, e pou kapab jwenn plis videyo konsènan dekodaj telefòn e dòt toujou, kòman ou kapab fè lajan sou entènèt. Kite yon kòmantè, yon like pou nou. Donk, ok, ou dwe ale nan paramèt telefòn lan lòske ou bezwen dekode telefòn nan sou lojisyèl crack. Donk, ale nan paramèt oubyen setting, epi w ap desann nan à propos du téléphone oubyen about phone. Donk, pa m nan se sistèm sa ke li ye. Donk, si w gen menm telefòn avè m, w ap fè sistèm. Epi, donk, ou ale nan à propos du téléphone. Ok, men ni à propos, epi w ap tcheke kote w wè k make numéro du build. Numéro de build oubyen anglè a, donk m pa sonje l, number build, yon bagay konsa, epi w ap ale, w ap klike l sur, wè, otan de fwa ke l mande a. Donk, ou reste yon sèl fwa, donk sa se mwen menm, mwen m gen modpas sou telefòn mwen, l mande m li, donk eseye antre l, epi vous êtes maintenant développeur. Ok, donk w ap retounen, fè yon ti back. Ok, w al nan opsyon devlopè a. Si l an anglè, tcheke l, w ap wè l gen de ti bagay sa yo ki se, donk, m bliye kòman yo rele yo. Ok, li vini la, l aktive, epi w ap prale sou deverrouillage OEME. Donk, w ap aktive sa. Ok, mwen li mande modpas telefòn mwen an, m oblije mete l pou l ka aktive. Bruit autorisé de l'appareil ne fonctionne pas quand ce paramètre est activé. Ok, m aktive l. Apre sa, dezyèmman, w ap bezwen debogaj USB. Oubyen an anglè, l ap make debugging USB. Donk, w ap aktive opsyon sa tou. Men, nan de opsyon sa yo ke w ap aktive a. Debogaj USB a. USB a. Donk, sa w ap toujou jwenn nan kèlkelanswa telefòn nan, donk, Android lan, w ap jwenn li ladan. Men, deverrouyaj OEM nan, ou gen dwa pa jwenn li nan kèk telefòn. Donk, si w pa jwenn li, sa, deverrouyaj OEM nan, donk, sa pa yon pwoblèm. Men, il suffit ke ou aktive sa, debogaj USB an. Ok? Donk, kounye a, an mòd devlopè. Donk, kounye a, lè w vin mete l kounye a sou laptop lan, donk, kounye a, l ap kapab rekonèt li sou PC lan. Lè w vin mete l sou li, kounye a, l ap kapab rekonèt li, l ap ba w tout enfòmasyon de telefòn ou an nèt. Donk, l ap kapab li l, kounye a, w ap an mezi, donk, pou w kapab, w ap an mezi pou w kapab ale unlock telefòn ou an oubyen deverouye telefòn ou an. Ok, dakò, e mèsi, e pa bliye pataje link lan, pataje videyo a, donk pou plis moun kapab wè l. Ok, mèsi, c'était un plaisir. Dakò?